Bonjour et bonsoir tout moun, depandaman ki kote w ap gade videyo sa, byenveni sou chanèl Stéphanie Menadi Kitchen nan. Ou ka konstate gen pwason la, men gen yon pwason ki gen koulè ble. Nan peyi Etazini an, yo rele li Blue Parrot Fish. Wa kòmante below nan videyo sa, fè m konnen nan zòn bò lakay ou oubyen nan peyi w kòman yo rele li. Pou kòmanse, m ap mete sèl, epi m ap mete sitwon nan veso sa, ok. Apre sa, m ap mete li de lòt kote. Anba, nou gen veso sa ki gen sitwon, ki gen sèl tou. Sa se epis mwen ke mwen fè, ki manufacture, ok. W ap jwenn li nan Bravo Supermarket nan Orlando, kèlkeswa ou te nan Raleigh Street, sou Cookman nan, nan Bravo Supermarket sa, oudimwens nan Awasi Road nan Orlando a. W ap jwenn li tou nan Winter Haven, nan store ayisyen yo, nan Santiago Market tou, ki se yon store panyòl. W ap jwenn li nan Key Food Market nan Winter Haven. W ap jwenn li plizyè kote, ok, kèlkeswa ou te nan Haines City, nan Zocalo an, Davenport, Winter Haven. Anplis, w ap ka jwenn epis sa yo tou pou fè manje w, marine vyann ou, fè bon diri. W ap jwenn li sou website mwen, ki se stephanie-entreprise.com, epi w ap jwenn li sou Etsy. Moun ki familiye avèk etsy.com, w ap jwenn li sou Etsy tou. Epi vwala, mwen gen bon nouvèl pou ou, w ap jwenn li tou sou Amazon. Just mete Haitian Spice /epis, w ap jwenn mwen sou Amazon. Jan w wè bokal lan parèt la, se konsa w ap wè li prezante. Ok? So, mwen espere ke nou sipòte, ok? Nou ka sone m tou nan 203 873 89 43. Mwen vann an gwo e an detay, ok? Jan m di w la, ale sou etsy.com, ok, w ap jwenn mwen, oubyen ale sou store pa m nan, w ap jwenn mwen sou stephanie-entreprise.com e osi on Amazon. Ok, n ap netwaye pwason an la. Pa bliye pou share videyo an, pa bliye fè m konnen kijan yo rele pwason an nan zòn bò lakay ou, oudimwens nan peyi w. Ok, nou menm nou se timoun Tomazo, ok, menm jan nou se moun Latibonit, nou se moun Jakmèl, ou p ap ka konprann. Ok, nou fò nan ti netwaye pwason nou, paske Tomazo se youn nan bagay ki pa manke pwason, menm jan avèk Akayè ki gen anpil bannann, anpil pwason. Vwala, so, nan peyi isi, yo gentan fè anpil gwo travay nan pwason an, yo gentan retire trip lan anndan l, men of course, lè w vini lakay ou, ou sipoze repase men sou pwason an. Toujou kenbe pwason konsa epi grate l. Ok, se youn nan pwason manman m ak ti sè m renmen anpil, anpil, anpil. M pa konn kòman m ka eksplike sa. They love it. Ok, sitou lè li fri menm, oh my goodness, moun sa yo, franchman, they in love. Ok, so m ap netwaye pwason. Li pa gen diferans nan gou an, li gen menm gou avèk pwason wouj lan, ok. But gen moun ki di li ankò pi gou. Vwala. So, n ap grate tèt pwason an la, epi n ap retire kal nan pwason an, jan m di w lan. Answit, nou pral netwaye anndan pwason an pou nou retire tout pati glise, tout gòjè pwason an, franchman. Epi mete bon sitwon, bon sèl, lave pwason, mete bon asid, bon epis. Pwason se toujou nan netwaye an, li bay pwoblèm. But depi w fin netwaye a, se youn nan manje ki pi fasil a kwit. On ti chalè sèlman kwit pwason an, epi boum, ou fè sòs ou la, bagay serye. Ok, jan w ap gade la, se konsa la m ap netwaye anndan pwason an, m ap retire tout pati yo. Apre sa, ou bezwen pran anndan pwason byen blan pou bagay la pa santi di. Sonje ke lè w prije sitwon, se asid li bay manje. Ok, men pou pwason pa santi di, ou gen yon fason pou fwote sitwon an, sitou kò sitwon an, e lè sa l ap ba l bon sant. Epi lè w fini byen netwaye kay ou avèk bon Clorox, pase mòp ou avèk Fabuloso, oubyen lòt bagay santi bon w genyen, limen balèn santi bon. Nou sonje timoun mwen konn fè balèn, oh yeah, mwen konn fè bon balèn santi bon, nenpòt lè m ap montre nou. Oubyen si n ale sou Instagram mwen, Stéphanie Menadi Kitchen sou Instagram mwen, n ap wè sa. Lontan, lontan. M konn fè bon balèn santi bon, ki gen sant rosemary, ki gen sant vanilla, bagay serye nèt. Mwen multitask. M ka fè plizyè bagay alafwa epi m gen ti talan. Bondye beni m. Bondye beni nou tou. Ok timoun. So pa bliye pataje videyo a. Nou pa wè lontan. Mwen la, mwen la. M ap regle lòt bagay a fanmi an. Mwen la gras a Dye. Ok, mwen kontan rejwenn nou ankò pou nou fè ti pale, ti blag nou. Mwen konnen anpil nan nou ap renmen wè m. Alright, jan m di w lan, w ap wè pwason an nan, I mean, w ap wè epis yo nan Bravo Supermarket yo. Alright, so, n ap netwaye, n ap netwaye. Vwala. Epi w byen filange pwason an. Ok. Tankou gen moun ki konn di yo fè pwason gotsèl. Pwason gotsèl la li menm, se plis lè w fin netwaye l, ou mete bon sèl. Gen moun ki menm konn tann li deyò. Yo rele sa pwason sèch. But pwason gotsèl la pa gen pa tomat, pa gen bagay, se bon sitwon. Se bon sitwon avèk sèl. E sa fè yo rele li pwason gwo sèl. Yeah, ou wè la, retire lang pwason an, lalwèt pwason an, gòjè pwason an. Lang nan konn te glise, se pa tout bagay pou manje nan men moun. Pwason, fò moun nan pwòp, fò moun nan konn netwaye pwason byen. Ok? So, fè bagay sa yo lakay nou avèk si n konnen yon moun konn netwaye pwason an. So, ki konn fè sa byen, nou pa gen pwoblèm. W ap wè pwason an bèl lè fin netwaye. Epi w wè sa la, ou jete l, epi w pran, w al lave l, retire tout vye bagay sa yo, epi w pran po sitwon an pou lave 5 ou avan ke menm ou epise pwason. Nou pa di m pale anpil, travay nou sa. M p ap okipe nou. Epi, pa bliye jwenn mwen sou TikTok tou. Sou TikTok, mwen rele Un peu de Steph. Se non m sa sou TikTok. Sa vle di ke m ba nou yon ti kal de mwen menm, de vi m, konprann, lè m ap fè ti sòti m, ti blag mwen. Sou TikTok, se Un peu de Steph. Se non m sa sou TikTok. Ok, sou Facebook, nou konnen Stephanie Minadi Kitchen. Anpil enfòmasyon pou nou jodi a. Oh la la, gade kòman pwason an bèl. Ooh, Jezi, look at that. Wi, pase ti dwèt ou, retire tout ti pati glise. Ou konprann? Pa pede lave pwason, lave l, retire gou pwason. Depi ou fin byen foupe l ak sitwon. Epi, vwala, men epis mwen cheri, sa se epis vyann mwen, epis pwason mwen. Jan m di w la, w ap jwenn li nan store Bravo yo, Bravo Supermarket, nan nenpòt Bravo ou konnen la, nan Florida, mande pou Stephanie epis Haitian Spice, show them, ok? We are strong together. Vwala, timoun. Epi, ou ka mete gan, mwen menm, menm gentan lave li plizyè fwa la, e se pou moun lakay mwen m ap fè l. But si se bagay m ap fè pou catering, sonje mwen fè catering tou, moun k ap fè kominyon, maryaj, birthday party, baby shower, mwen fè bagay sa yo tou. Sone m nan 203 873 89 43 pou nou ka discuss about the menu and the price. Ok, 203 873 89 43. Li pi fasil pou text mwen pou m reponn ke rele m. Ok, se lè mwen fin wè kiyès ou ye, apre sa, m ap rele w mwen menm. Ok, 203 873 89 43. So, m mete ti zoranj si nan epis mwen an tou. Epi m ajoute magi, byen ke epis lan deja genyen l. Ok, men m ajoute plis, epi m fè bouke gani mwen. Epi m pran piman la, m pike jiwòf mwen mete ladan. Epi m mete ti lwil, nou pa mete ti bè. Ou konprann sa m di w lan. So, sèlman, epis mwen gentan gen bèl koulè, ou pa menm bezwen pat tomat menm, cheri. Kite l konsa. Epi m ap manje pwason an avèk bannann bouyi, manyòk bouyi, patat bouyi, mayi bouyi. Se konsa nou vle l, nou pa vle diri jodi a. E anplis, n ap manje l avèk bon bètrav, bwakoli. Sa vle di gen vegetable epi gen viv. Se konsa nou pral enjoy nou avèk fanmi an. Ok, nou kòmanse ap prepare tab pou moun al chita pou yo manje. Wè, counter m gentan clean, tout bagay gentan clean, santi bon. Ok, medam, pwason sou dife, tout bagay mwen yo fin bouyi. Epi la, vwala. Nou pral manje. Ok. Sa se mwen menm. Ok, so m ap mete ti piman dous mwen yo, ki se pwavon, epi m ap mete zonyon. Ou ka itilize zonyon vyolèt, oubyen ou ka itilize zonyon blan. Gen moun ki gen preferans ki renmen violet onions ke zonyon blan. Ok, mwen renmen tou de. Sa va depann de kisa m ap fè. Ok. Vwala, kounye a la, ouf, mon Dieu, men pwason an cheri. Epi n ap kouvri l pou n kite yon ti chalè pran zonyon an, pou zonyon an ti jan kuit tou piti. Sa se plat pou manman m. M renmen sèvi manman m, se yon plezi. Sa se mesye m nan k ap byen pase la. Gade li ban m asyèt lan blanch. So, pou Amazon, men kòman n ap wè epis lan prezante sou Amazon, jan m di nou an. Al sipòte yo. Achte l kote w vle, achte l nan store a dirèkteman, nan Bravo yo, Kissimmee, Orlando, Winter Haven, Haines City, Tampa, Naples. Oudimwens ou ka achte online sou Amazon, oudimwens ou ka achte sou Etsy, oubyen ou ka achte sou stephanie-entreprise.com, oudimwens ou ka rele nan 203 873 89 43, m ap gide w. Ok cheri m yo, so m te kontan avè nou, pa bliye pataje videyo a, epi pa bliye sipòte pou n achte sou website yo, epi pa bliye pou nou di m kòman yo rele pwason sa bò lakay nou, oudimwens nan peyi nou. Bye bye mes amours, bye bye.